Non, peyi a pap ka chanje si chak moun ki vini pou ede, nou toujou kanpe pou n lapide yo. Nou toujou fè kwè se yo menm ki pa bon moun, peyi a pap ka chanje. Si nou mete, si tout Ayisyen k ap viv nan tou le 10 depateman met espwa yo sou gouvènman sèlman ki pral fè yon bagay pou yo, peyi a pap ka chanje. Kiyès mwen ye? Mwen se yon sitwayen. Prezidan peyi a, kiyès li ye? Li se yon sitwayen. Ebyen, m ap chanje anviwònman kote m ap viv la. Ebyen, si nou chak pran menm desizyon sa, peyi a nèt ap chanje. N ap gade kòman yon bèl ti vil, ki se vil Kanperen, kòman tout moun k ap viv nan depatman, nan vil sa, yo pran desizyon pou yo kapab chanje istwa vil Kanperen. Yo mete tèt ansanm pou yo kapab devlope vil la. W ap wè vil la, li vin yon vil kapa. Anben, ann fè l tou. Moun Pòtoprens, moun Kafoufèy, moun Taba, moun Fontamara, moun Kwadèmisyon, moun Kanapevè, moun Petyonvil. Si nou tout fè l konsa, eben se tout peyi a k pral chanje. Anlè Gran Nò a fè l konsa, Gran Sid la fè l konsa, moun Miragwàn, moun Fondènèg. Pa met espwa w sèlman sou Pòtoprens, met espwa w sou zòn kote w ap viv la. Dyaspora, chonje kote w soti a. Di kote m soti a pa gen dlo pou moun yo bwè, m pral kreye yon mwayen pou moun yo kapab jwenn dlo pou yo bwè. Kote m soti a pa gen wout, enben nou se abitan ki te leve nan zòn nan, se la nou te fè etid nou, se la gran gran paran nou yo ap viv, enben nou pral chanje zòn nan. Enben lè sa nou pral wè tout peyi a ap chanje. Men si nou met espwa sou senatè ki pral eli, sou depite ki pral eli, peyi a pap janm chanje. Anben se sa k ap kraze peyi a, paske tout sa nou bezwen Miragwàn, fòk se Pòtoprens li soti, nou bezwen Okay, fòk se Pòtoprens li soti, nou bezwen Okap, se Pòtoprens li soti. Enben si nou te genyen de dyaspora k ap panse pou nou vrèman vre, e pitit peyi a, gade, m soti nan vil Okap, bon m ap gade pou m wè kisa vil Okap pa genyen, m ap kreye. Oubyen m abite nan vil Okap, m ap gade nan ki movèz sitiyasyon moun Okap ap viv. M soti nan andedan Payan, m ap gade nan ki movèz sitiyasyon moun Payan ap viv. M ap gade moun Payan pa gen dlo pou yo bwè. Moun Payan pa gen dlo pou yo bwè, enben nou lèzabitan, n ap mete tèt nou ansanm, nou pral gade ki estrateji nou kapab itilize pou moun yo kapab jwenn dlo potab pou yo bwè. Enben si n ap gade sou moun sa yo, en, ki pa janm ka mete tèt ansanm, lè youn vini pou l fè sa ki bon, yo di w se sa k pa bon. Sa pase pou pi bon. Nou p ap janm gon peyi. Men lè nou gon peyi, nou fè l konsa. Chak abitan deside chanje zòn lakay yo, chanje depatman kote yo ye. Enben lè sa politisyen nou yo tou yo pral chanje. Paske lè sa, nou p ap met espwa sou Pòtoprens. Moun nan Gran Sid la pa ka moute Pòtoprens. Sa afekte yo. Sa k fè l afekte yo? Se paske lakay yo pa gen anyen ki konstwi. Tout sa yo bezwen, yo bezwen l pou Pòtoprens. Pa bliye non pa mwen se Salmis David. Pa bliye abòne avèk videyo sa, pataje l pou chak grenn ayisyen kapab jwenn li. Se pa yon peyi ki chanje lavi yon nonm, men se yon nonm ki chanje yon peyi. Sa ka rive w gen dwa ap viv nan yon ti peyi, men mantalite w se mantalite gwo moun. Mantalite w kapab ede w chanje anpil bagay nan rejyon ke w ap viv la. Ou gen dwa ap viv nan yon gran peyi, men ou toujou pòv. Si mantalite w, ou gen yon mantalite pòv, w ap toujou pòv. Pa kont ke w ap viv nan yon gran peyi, men ou toujou pòv, paske mantalite w se yon mantalite pòv li ye. Gen anpil moun ki toujou ap di tèl peyi se ti peyi. Men non, se pa peyi ki fè yon moun, men se yon moun ki fè peyi. Enben se sa ke nou gen lakay nou ki fè ke peyi nou pa ka chanje. Si chak Ayisyen te gen mantalite sa pou di se pa Ayiti ki pral fè m yon nonm, men se mwen menm ki pral chanje Ayiti. Chak Ayisyen te pran angajman pou yo te chanje zòn kote y ap viv la, pou yo te chanje anviwònman yo, tout peyi a t ap chanje, tout peyi a t ap gen devlopman ladan. Se pa fòseman yon gouvènman nou bezwen pou chanje yon peyi, men se tout abitan k ap viv nan peyi a ki kapab chanje peyi a. Si yo di w pa jete fatra nan lari, chak jou ou fin bwè dlo ou voye chache a nan lari, èske w ap pwone chanjman nan anviwònman pa w la? Se nou tout ansanm ki pou fè chanjman. Se pa yon sèl moun k ap fè chanjman, men se nou tout ansanm pou met tèt ansanm. Lè w fin bwè bwason an, ou fin bwè brevaj la, ou dwe mete fatra yon kote apa w toujou jete l nan lari. Ou p ap konnen chanjman nan anviwònman w. Se pa anviwònman ki pral chanje lavi w, ki pral chanje sitiyasyon de vi w. Men se ou menm ki pral chanje anviwònman. Ebyen, lè w fè yon chanjman nan anviwònman kote w ap viv, lavi w tou gon chanjman ki fèt ladan l.